Depi moun nan fèt an avril mesye, pwoblèm wi. Poukisa? Moun sa yo konn vòlè wi. Te gen yon nèg ki fèt an avril ki t ap kase yon kay. Lè moun nan zòn nan mande l si e bwote l ap bwote, se lè sa l wè se lakay li li t ap kase. Moun ki fèt an avril tèlman manje anpil, yo konn manje 2 mamit diri nan goute sèlman. Te gon moun ki fèt an avril ki te gon sèl pè soulye. L al lekòl avè l, l al legliz avè l, l al nan pwogram avè l, e soulye ak tenis, e soulye ak sandal. Yo konn gon grenn savon, se savon ak chanpou, savon ak deyodoran, se savon ak krèm, sa k pi mal la yo lave veso avè l. Moun ki fèt nan mwa avril pa konn anyen nan telefòn non, te gen youn ki te panse se balans li l ap kontwole, poutan se anbilans li rele. Moun sa yo pa nan plede achte rad, se ekipman yo bay fè, yo konn fè tout ane ak on ekipman Real Madrid sou yo, epi lòt ane yo fon Barcelone. M poko janm wè on moun ki fèt an avril wo non, moun sa yo toujou kout wi, tout jounen chyen ap ba yo siyad wi. Lè jou fèt moun sa yo rive, se nan lari a yo fete wi, yo mare blad nan poto elektrik, timoun ap benyen nan kanal epi granmoun nan rigòl. Moun sa yo tèlman nan mizè, gen youn ki te mouri an 2017, se jis an 2022 wi fanmi l resi jwenn kòb antèman an. Baba!